Bonjou, bonjou tout moun, se avoka Orlandy Joseph Adolphe, epi m ta renmen kontre nou yon bagay ki te pase mèkredi sa ki fèk pase a. Gouvènman Florida bay diferan òganizasyon otorizasyon pou ke y al chache imigran, li mèt imigran gen dat court, y al chache imigran sa yo, yo pwomèt imigran sa yo ke y ap mennen yo yon kote k ap ba yo travay pou yo gen pi bon vi. Imigran di wi, ok. Kounye a yo pran 50 imigran ke yo pwomèt yon pi bon vi epi y al lage yo Massachusetts. Men sa ki pi mal la, kote yo lage yo a, rele Martha's Vineyard. Sa se yon plas ki gen dlo, dlo ki sekire l. So sa vle di pou moun sa yo sòti nan island sa, fò moun sa yo jwenn yon avyon, oswa yon batiman pou yo sòti. Florida di yo pa vle imigran isi a. E sa ki pi mal, se gouvènman Florid pwomèt ke sa fèk kòmanse. So sa ke m vle vin di nou isit la, si ke ou isit, ou se imigran, epi imigran sa yo te gen court date, ok? Yo te gen dat pou y al devan jij, men yo still pran kalite imigran sa yo tou. So si ke ou isi, epi diferan òganizasyon ap vini ofri w bagay, silvouplè, pa pran, pa pran nan bagay sa a, youn, epi toujou mache avèk telefòn ou, silvouplè, toujou mache avèk telefòn ou nan men w. Si yon bagay rive w, pou rele fanmi w, pou di fanmi w sa touswit. Si ke w gen avoka, pou rele avoka w touswit, pou nou ka kitan konnen ki kalite demach pou nou fè pou ou. Sa te reyèlman, reyèlman fè mal, paske kounye a moun sa yo, yo lòt bò a, yo stuck. Gen 3 eta k ap fè sa. Youn, Florida, dènye, yo fèk kòmanse ap fè sa. Texas fè sa, avèk Arizona fè sa. Yo pran imigran yo, yo mete imigran yo nan bòs, apre sa, y al jete imigran yo Washington. Washington kòmanse ap full la, twòp imigran, kounye a, yo di yo pral jete imigran yo New York oswa Chicago. Kounye a Florida ap fè menm bagay la avèk yo. So, silvouplè, silvouplè, pran prekosyon tout moun. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe. Epi kou bagay sa fini, li rete, m ap fè nou konnen, men pran prekosyon, silvouplè. Ok, pase yon bon samdi. Ciao.